M vin chèche rezidans mwen avèk tout paspò m nan men w la. Se sa m vin chèche nan men w la. Ou vin chèche rezidans a paspò. Ou serye, Eva? Ou serye? Kòman si m serye a? Oh oh. Rezidans mwen a paspò m nan ou kenbe a. Non, pa wè la non. Pa wè la. Ou bèl wi. Mèsi ou menm tou. Pa wè la. Manou, ou konnen fanm akay Betty a. Sa fè kay Betty a manmi? Cheri, Betty kenbe paspò m, Betty kenbe rezidans mwen. M pa ka kite l nan men Betty. Lè w ap fè jalouzi, ou ka aji pa emosyon. Oh, ou rele sa lanmou? Mete m byen ba devan w, mande w eskiz. Oh, ou rele sa lanmou? Daprè ou menm Betty sa rele lanmou, pa vre? Si Bondye padone nou, come on. Padone? Betty, jouk jou m mouri antre anba tè Betty, pa gen anyen k pou fè m padone w pou sa w fè m nan non. Jis pou mache fè moun pou ou. Li pa menm konn ki koulè kilòt ou konn mete non. Men jis pou l fè moun pou ou, se konsa yo fè deyò a. Sa w di a gen anpil sans. Li pa manti. Kidonk fè anpil atansyon cheri. Manman w ak papa w te mouri kite yon rezidans pou ou? Fonse, pouki w pa fonse sou mwen? Manman w ak papa w te mouri kite yon rezidans pou ou? Fonse! Oh, I wish you would, Eva. M ap tann ou pou fonse. Eva, I wish you would, Eva. You wouldn't dare. I wish you would. Fonse! Manman w ak papa w te mouri kite yon rezidans pou ou? Ou konnen Betty son moun ki fou li deja. Fanm sa pa gen sa. Fè anpil atansyon. Fè anpil atansyon. E ou fè m konnen manzè te itilize w deja pou l mete nèg li a deyò. E kounye a, m pa kwè se itilize l ap itilize w pou l met nèg li a deyò non. L ap itilize w pou l pase w anba. Wi Eva! Eva! Betty, I wish you would. Betty, I wish you would. Gade Eva chifonnen. Oh! Eva! Eva m t ap manyen manman w Eva. Bon, I wish you would. Pa manyen mwen, Betty.